Non m se Evens Paul, nou konnen l deja. Donk nan videyo sa a mwen pral montre ou kòman ou kapab retire yon viza lè l sòti. Donk nan moman sa a m ap pale e m ap fè videyo sa a ki se jodi an ki se 17 jen 2021. E m ap fè videyo a kote ke mwen pral montre nou vrèman mwen gen viza ki kontinye sòti e malgre viza yo on ti jan bloke pou Ayiti, men mwen gen viza ki kontinye sòti pou Sendomeng. Timoun ki fèt Sendomeng yo mezanmi, e lè nou fè timoun yo, pa chanje ak de nesans yo, paske ak de nesans sa li ankò pi bon ke ak de nesans an Ayiti an. Malgre timoun nan di, nan ak de nesans lan yo di li gen nasyonalite ayisyèn, ebyen lè n al fè yon ak de nesans pou li an Ayiti, li toujou di nasyonalite ayisyèn. Ebyen poukisa nou oblije chanje ak de nesans timoun nan si l fèt Sendomeng? Donk ak de nesans sa yo, yo pi bon e m pral montre nou sa nan videyo sa. E mwen pral download yon viza ki deja sòti, ok. La m pral montre nou, m pral apwouve paske m toujou di nou, e lè mwen menm mwen di yon bagay sou rezo a, si m pa ka apwouve l, mwen pap di l. Depi nou tande m di l Evens Paul, nou mèt konnen li prè pou l apwouve sa l di a. E si se pou la premye fwa w tonbe sou videyo sa, ebyen pa bliye pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, yon kouzen, yon matant, yon tonton, jisteman pou yo kapab jwenn bon jan enfòmasyon sa yo ke mwen kontinye lage sou chanèl Ayisyen Ini an. E pou nou fè sa, n ap antre sou paj imigrasyon an ki se Servicio Nacional de Migraciones.gob.cl, n ap antre. W ap seleksyone premyè opsyon an konsa. Ok, lè w fin antre, sa se nouvo paj lan, ok. N ap wè sa se nouvo paj lan, sa se kote yo mete pou nou fè empadronamiento. Donk, n ap gentan pale sou sa apre. Ann kontinye sou sa ki enpòtan an. Tout enpòtan, men ann kontinye sou sa m kòmanse an. Donk, pou n pa konfonn. N ap vini la nan kote ki genyen ti drapo a, n ap wè l di Trámites digitales, n ap klike sou li konsa. Ok. Mwen menm ki te deja antre sou paj lan, ok, mwen te deja antre done yo, donk m ap sèlman vini. E mwen pral klike kote mwen dwe antre sou imigrasyon. Ok. Lè m antre la, m ap nik vini la nan bandeja de entrada. Ok. Lè m antre nan bandeja de entrada, e mwen toujou di lè nou fè pwosesis yo mezanmi, e pa bliye fè l sou klavye inik a paran an, e pou nou kapab jwenn viza yo rapid, e pou nou pa konfonn bagay yo, epi tou, e menm lè email lan ta pèdi, ke n ap kapab toujou rekipere viza si nou fè l sou klavye inik a paran. Donk, ann gade la, n ap wè m gen yon viza la, e pa gen manti ladan l. Donk, m pral retire viza sa, e m pral montre nou pou nou tout, pou nou kapab wè l, e pou nou wè pa gen manti nan sa, e malgre tout bagay, mwen menm mwen toujou gen viza ki kontinye sòti. Lè m gen anpil kliyan, se pa pou granmesi. Ok, ann gade. La, n ap vini la, e kote ki di realizar, w ap klike sou li konsa. Realizar. Ok. N ap wè la, men sa ke yo di nou pandan ke nou pral retire viza sa a. La yo di nou confirma que la información está correcta y que estoy, pa egzanp, ou di, confirmo que la información está correcta y confirmo que estoy en consentimiento, que estoy en conocimiento, excusez, en conocimiento de 90 días corrido. Ki vle di, moun sa gen 90 jou, samdi a dimanch tou konte pou timoun sa antre Chili. Donk, m te gentan pale avè l, li di m pa gen pwoblèm, li prè pou l antre timoun nan, donk m ap retire viza sa a, m ap voye l bay moun nan. Pa bliye, jodi an, se 17 jen 2023. Se pa yon videyo ki te fèt avan, se jodi an, 17 jen 2023, ke m ap fè videyo sa nan moman sa la. Donk, w ap vini la, ok, li di pou li l, la ou kapab wè, yo di nou, yo di moun nan fòk li konfime ke nan 90 jou sa a, li kapab antre timoun lan. Donk, wi, paske li te di m wi, li prè, donk m ap konfime l. M ap klike sou li konsa. Ok, nou kapab wè, sa se viza, e timoun nan rele Christophel Jean Baptiste. Ok, pa gen pwoblèm. Donk, n ap vini la, siguiente. Ok, la yo di m finalize. Apre mwen fin konfime finalize, m ap klike sou sa konsa. Ok, la, viza a, l ap download, n ap fè yon ti tann. Li p ap pran plis ke 2 ou 3 minit. Ok, n ap fè yon ti tann. E pou viza a monte, ke mwen pral montre nou viza a, kòman li pral monte. Ann fè yon ti tann toujou. Ok, la a viza a deja prè. Kote pou nou jwenn viza sa, yn fwa ke viza a deja sòti. Donk, m pral montre nou viza a. M ap vini la, m ap klike la kote ki di Estampado Electrónico. Gade byen wi, Estampado Electrónico, se viza yon timoun ki minè, men li fèt Sendomeng. Alò, fòk mwen di sa, li fèt Sendomeng. Li gen ak de nesans dominiken, men li di nasyonalite ayisyèn. Ann swiv. Kounye la, m pral montre nou viza a. Ok. M pral download viza la, guardar. Ok. Kounye la, m ap vini la, m pral ouvri viza a. Pap. Ok. La, mezanmi, men viza a. Men viza a, pa bliye. Mwen te di nou, sa a se viza timoun nan. Ok. Men la, mwen te di nou rele Christopher Jean Baptiste. Ok. Timoun sa a, e pou m ka montre nou se yon timoun ke li ye, n ap wè li fèt 24 dezyèm mwa 2011, se dat de nesans, fecha de nascimento, n ap wè li fèt 24 dezyèm mwa 2011, ki vle di se yon timoun ki minè. Ann swiv, ann gade, m pral montre nou. Ok. Si nou gade la, n ap wè, viza sa a, li la pou 2 zan la, n ap souliye l pou nou la, nan pati sa. N ap wè pou konbyen mwa yo bay viza a. Viza a, yo bay li pou 2 zan. E byen, pa bliye, depi ki lè, donk, yo sispann bay viza pou timoun Ayiti yo. E y ap pran dè mezi, nou konnen ke nèg ajans yo kraze biznis lan, yo kraze biznis lan paske yo ap antre timoun a 4 milyon peso ki koz yo fè yon bak sou viza Ayiti yo, men sa pa vle di yo kanpe, donk se chèche yo ap chèche mwayen pou pa genyen sa yo rele trafik minè. Ok. Donk la nou kapab wè viza sa yo se yon viza 2 zan. M panse nou tout deja konnen fòma viza yo, fòm viza yo. Donk sa se yon viza, la mwen montre nou, ki sòti pou yon timoun ki genyen ak de nesans dominiken. Donk m espere nou konprann videyo a e nou tande l. Donk pa bliye nimewo m se 484 95 963, nou kapab kontakte m pou plis enfòmasyon e nou kapab kite kòmantè e m ap reponn nou anba videyo sa a. Mèsi paske nou te pran tan pou nou gade videyo a epi n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Pataje mezanmi e abòne avèk chanèl sa, paske chanèl sa se yon chanèl ki la pou bay popilasyon an, pou bay kominote ayisyèn lan bon jan sèvis. Donk, e m panse nou pa sèlman wè viza yo ap toujou kontinye sòti, men tou la nou kapab wè tou kòman nou kapab aprann kòman pou nou retire yon viza lè viza a sòti, lè nou konfime vrèman nou genyen mwayen ekonomik, nou genyen tout dokiman an règ pou nou antre timoun yo. Donk, lè sa a, n ap kapab fè egzèsis sa a mwen apèn fè la. Mèsi, n ap rewè.